M fè yon etid sou misye, m pa jwenn yon tras yon moun ki di m ke l te kondisip misye. Sèl sa m jwenn sou misye, se ke m poko jwenn, m ap chache toujou, petèt m ka jwenn. Mwen jwenn ke misye te nan yon arimaj sou lame Dayiti, yo te pran misye nan yon arimaj, yo antre nan ti gang avè l, yo wonfle l ak kout baton. Sa deranje l depi lò a, misye vin gon foli fè dwazimen. Men dwazimen se yon fòmasyon akademik. Aktyèlman, se yon kou l ye nan dwa, etidyan katriyèm ane. Mwen, m se etidyan katriyèm ane dwa. Se yon kou l ye nan dwa. Ok? Lè w pran moun k ap fè dwazimen, Madisten, mezanmi, al gade pakou akademik Madisten. Al gade pakou pwofesyonèl. Donk, misye gen metye, li metrize metye a. Men, Pierre Espérance, se sèl sa l fè. Monte nan radyo, sal yon sèl ekip. Yon sèl ekip. Ekip Martelly l ap sal. Martelly, Martelly, Ariel. Yon sèl ekip l ap sal. Paske chak fwa l fè sa, gon 30 mil, gon 50 mil, gon rapò k soti, gon ti kòb ki tonbe. Paske mesye a pa genyen metye, li pa ko janm travay nan vi, okenn kote. Donk, se pa yon pwofesyonèl. Donk, nan sans sa a, nou di ke Pierre Espérance ap planifye asasina moun nan peyi a. Pierre Espérance nan afè kidnaping ke nou gen prèv ke li menm li ka trennen nou lajistis, n ap vini. Nou di ke Pierre Espérance te planifye lanmò Marie Yolène Gilles avèk Barbecue, Barbecue derefize. M konfime sa mwen menm nan yon mesaj. E moun nan la. E nou di misye se yon kòwonpi paske li gen yon manèv li fè, se ranmase lajan moun k ap batay kont Petro Caribe. Epi li reyini yon lè avèk yon dirijan nan Petro Caribe ou Petro Challenger, ki se Ricardo, nou pa konplis. Misye di misye, m pral ba w kòb pou fè manifestasyon oubyen sitting devan tout moun ki enplike nan Petro Caribe. Efektivman, Ricardo rann li sou lè lye. Misye rale 2 tiwa, ranpli lajan 1000 goud, youn ranpli dola ameriken. Misye di, ou genyen 1 milyon de goud la, ou gen 5000 dola ameriken, epi men lis la. Lè misye pran lis la, l gade, li wè Joseph Michel Martelly, Laurent Lamothe, minis Saint-Albert, eksetera. Sèlman moun ke yo di se pwòch Martelly oubyen Tèt Kale. Ricardo te gen le kouraj, Doktè Sè, m felisite misye. M felisite misye pou demach sa a. Li te gen le kouraj pou l di misye, non, sa pa posib. Ou pa ka di pou m, men se vrè, m nan yon demach Petro Challenger, pou jistis pou Petro Caribe, kont moun yo. Men ou pa ka, se yon ti bagay apa. Li di misye, ou gen 2 chwa. Oubyen ou dakò oubyen pa dakò, e mwen k bòs la, e mwen k ap ba w lajan pou fè l. Donk ou pa vle kite l. E Ricardo te gen le kouraj pou l vire do kite misye a tout milyon goud li a, a tout lis li a, e a tout 5000 dola ameriken. E nan sans sa, nou di ke nou pa ka aksepte yon sitwayen ki fèt li pase kòm defansè dwa moun. Mezanmi, menm si tan evolye, al gade moun k t ap fè dwa moun yo. Le pionnier, se Mèt Gérard Groupe, mon ancien professeur de droit à l'INAGE. Lafontant, Mèt Lafontant, Jean Claude Bajeux. Nan jèn jenerasyon sa a, al gade pou wè tout moun k ap fè dwa imen yo. Se des hommes de métier, des sociologues, des avocats, des juristes, etc. Men mesye sa a, sèl pwofesyon li genyen, chache de moun, ekri yon rapò, fè mande, dòmi, benen fè yon kòb, fè yon rapò. Donk nou menm nou di ke, 1, nan enfòmasyon nou gen la yo, pral soti nan yon rapò, ke Pierre Espérance ap planifye aksyon kidnaping anndan peyi sa a. 2, li te deja planifye sou Marie Yolène Gilles, e sa k fè Babekyou pa t dakò, epi mete tout sa w konnen ou konnen yo. 3, li t ap kowonp Ricardo pou l t al fè manifestasyon devan. Donk sou 3 bagay sa yo, m ap tann manda Pierre Espérance lan anvan jounen an fini. Mèsi. Donk, bay dezyèm.